Bonjou frè m ak sè m yo. Kijan nou ye? Nou konn non an deja, se frè Mackensly. Jodi a, mwen vin di nou mèsi anpil e pou frè m sè m yo ki te pataje ke lapawòl Bondye sa m t ap pataje sou Facebook la, sou YouTube, nou menm ki gade yo, mwen di nou mèsi anpil. Mwen di nou mèsi pou sipò nou, mwen di nou mèsi pou ankourajman nou e pou pataj mwen, pou pataje nou pataje yo a. Mèsi anpil. E Bondye ap kontinye beni nou, e Bondye ap kontinye fè wout ansanm avè nou. Mwen kontan anpil anpil. Se te frè w. Mèsi anpil anpil. E pa bliye tou, pa bliye, pa bliye toujou abòne, toujou pataje mesaj e lapawòl Bondye yo, paske li bon, l ap bon pou nanm nou. Pa neglije fè sa. Se te frè w. E m konnen n ap toujou pataje videyo yo, lapawòl de Dye yo, paske li menm k ap rafrechi nanm nou. Pa neglije fè sa. Se te frè w. Mwen konnen gen anpil moun ki pral gade l. Mwen konnen gen anpil moun ki pral gade l e pa bliye tou non pa mwen. Non chanèl mwen an se Sainvil Mackensley, Sainvil Mackensley, right? Sainvil Mackensley. An M majiskil. E m ap kite l pou nou anpa anba videyo sa ke m pral poste pou nou la, pou nou ka toujou pataje l. E m ap toujou lage yo tou sou Facebook. Dakò? E pa bliye, La Famille Sainvil, La Famille Sainvil, mwen konnen ke nou pral fè sa anpil, anpil, anpil avèk lòt moun yo tou, lòt moun ki pa Sainvil, m konnen y ap fè sa tou, y ap ankouraje m. Sitou pou La Famille Sainvil. Apre Bondye, m kwè nan nou anpil, n ap pataje l avèk lòt fanmi nou, lòt zanmi nou, e lòt zanmi tou, lòt moun ki pral wè m, ki pral wè pawòl sa yo, ki pral wè videyo sa, m kwè ke y ap pataje l tou avèk tout zanmi yo. Mèsi anpil, m konte sou nou, m konte sou nou. Apre Bondye, m konte sou nou ke n ap fè travay la mache e n ap fè levanjil la rive lwen kote l pa ta dwe rive. Ke Bondye beni nou. Bye. Mwen renmen nou tout nan non Jezi. Mwen renmen nou tout nan non Jezi. Ke Bondye beni nou. Bye. Wè, maten an m leve la, m jis fè ti videyo sa m voye ban nou. Rad sou mwen tou chifonnen, m fè videyo a. Dakò? Mèsi anpil. N ap wè nan lòt pwochèn videyo. Pa neglije fè sa, bay like la epi peze ti bouton an anba. Dakò? Ke Bondye beni nou. Mèsi.